E mesaj sa se espesyalman pou gouvènman an plas la, kote nou vin di Ariel Henry, daprè revelasyon Letènèl ban nou, manda w fini, manda w bout. E si w pa ranje kò w nan 3, nan 72 è de tan ki rete, w ap sezi wè kijan bandi li menm, li pral anvayi tèwa w lan. E mesye bandi yo tou, Seyè a di m di nou konsa e ke à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit l'Éternel des armées. M konnen ke gen anpil nan nou ki un peu humoriste, ki un peu humaniste, donk nou gon batay, nou gon kote nou vle ale, nou gon revolisyon nou vle pwone. Men yon sèl bagay, sonje ke mèt tè sa a, Ayiti, patri a, li gen yon mèt, li gen yon chèf. Donk sa vle di tout moun e ap pase kouri pran ti mòso gato pa yo a, men vrèman plato ki kwit gato a, li rele Letènèl dèzame. N ap mande pou tout entènasyonal lan e ki pran vaksen kowonavirus lan, Seyè a montre m ke yo gen yon gwo lòt epidemi ki pral pwodui nan kò yo. De ce fait, li ban mwen yon medikaman pou m ta ba yo, men malerezman li pa ban m lòd pou m ta lage l dirèkteman. Donk, e nou menm ki deja gen nimewo m sou rezo sosyo, ou konnen byen moun k ap pale a, se pwofèt peyi Dayiti, Pastè Elizabeth Petro. Chache jwenn ansanm avèk mwen, prive m, pou m kapab ban nou kondisyonman pou nou kapab pran medikaman sa. Nou genyen 2 zan sèlman pou vaksen ke nou pran an, li fè efè nan lavi nou e l pral detwi nou konplètman. E Bondye di m di avèk sèvant sè Laura, m pa janm site non w, m pa janm antre nan konkirans ansanm avèk ou, m pa janm fè menm jan avèk ou. Men yon sèl bagay, m toujou priye pou tout pwofèt, pwofetès, men sèlman maten an pandan m ap priye, la voix de l'Éternel pale avè m, kwake m konnen w pral riposte, ou pral voye pye, ou pral pale si w se sèvant Bondye tout bon, e pran sa kou priye paske ou gen gwo malè sou tèt ou, gen gwo danje sou tèt ou, e jan m te di l deja nan videyo ki pase deja yo, gen pwofèt yo pral arete, gen pastè yo pral arete, pòt legliz ki pral fèmen, bagay yo pral vrèman, vrèman difisil. Nou remèsye mesye 3 sikonskripsyon yo ki bay yon ti pasaj e nou mande yo kontinye bay pasaj pou rès jou yo, paske gen yon pakèt bagay ki pral pase, fè yon ti chans pou pèp Sòyèt la li menm jwenn mwayen pou yo kapab antre lakay yo. Ariel Henry, si w pa ranje kò w, w ap mouri sou pouvwa. Ke Bondye beni nou, se te mesaj sa m te vin di, ke Papa Yahweh akonpaye nou, ke l beni nou, ke li prezève nou. Mete dlo lakay nou, mete manje lakay nou, mete gaz lakay nou, paske batay la rive, se yon batay sosyo-espirityèl, se yon batay sosyo-politik e ekonomik, moman an rive pou mèt tè a vire piramid lan, pou anpil moun ki dwe mouri yo, pou yo mouri, e sa k pou dwe libere yo tou, pou yo libere. E mesaj sa se espesyalman pou gouvènman an plas la, kote nou vin di Ariel Henry, daprè revelasyon Letènèl ban nou, manda w fini, manda w bout. E si w pa ranje kò w nan 3, nan 72 è de tan ki rete, w ap sezi wè kijan bandi li menm, li pral anvayi tèwa w lan. E mesye bandi yo tou, Seyè a di m di nou konsa e ke à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit l'Éternel des armées. M konnen ke gen anpil nan nou ki un peu humoriste, ki un peu humaniste, donk nou gon batay, nou gon kote nou vle ale, nou gon revolisyon nou vle pwone. Men yon sèl bagay, sonje ke mèt tè sa a, Ayiti, patri a, li gen yon mèt, li gen yon chèf. Donk sa vle di tout moun e ap pase kouri pran ti mòso gato pa yo a, men vrèman plato ki kwit gato a, li rele Letènèl dèzame. N ap mande pou tout entènasyonal lan e ki pran vaksen kowonavirus lan, Seyè a montre m ke yo gen yon gwo lòt epidemi ki pral pwodui nan kò yo. De ce fait, li ban mwen yon medikaman pou m ta ba yo, men malerezman li pa ban m lòd pou m ta lage l dirèkteman. Donk, e nou menm ki deja gen nimewo m sou rezo sosyo, ou konnen byen moun k ap pale a, se pwofèt peyi Dayiti, Pastè Elizabeth Petro. Chache jwenn ansanm avèk mwen, prive m, pou m kapab ban nou kondisyonman pou nou kapab pran medikaman sa. Nou genyen 2 zan sèlman pou vaksen ke nou pran an, li fè efè nan lavi nou e l pral detwi nou konplètman. E Bondye di m di avèk sèvant sè Laura, m pa janm site non w, m pa janm antre nan konkirans ansanm avèk ou, m pa janm fè menm jan avèk ou. Men yon sèl bagay, m toujou priye pou tout pwofèt, pwofetès, men sèlman maten an pandan m ap priye, la voix de l'Éternel pale avè m, kwake m konnen w pral riposte, ou pral voye pye, ou pral pale si w se sèvant Bondye tout bon, e pran sa kou priye paske ou gen gwo malè sou tèt ou, gen gwo danje sou tèt ou, e jan m te di l deja nan videyo ki pase deja yo, gen pwofèt yo pral arete, gen pastè yo pral arete, pòt legliz ki pral fèmen, bagay yo pral vrèman, vrèman. difisil. Nou remèsye mesye 3 sikonskripsyon yo ki bay yon ti pasaj e nou mande yo kontinye bay pasaj pou rès jou yo paske gen yon pakèt bagay ki pral pase, fè yon ti chans pou pèp Sòyèt la li menm jwenn mwayen pou yo kapab antre lakay yo. Ariel Henry, si w pa ranje kò w, w ap mouri sou pouvwa. Ke Bondye beni nou, se te mesaj sa m te vin di, ke Papa Yahweh akonpaye nou, ke l beni nou, ke li prezève nou. Mete dlo lakay nou, mete manje lakay nou, mete gaz lakay nou, paske batay la rive, se yon batay sosyo-espirityèl, se yon batay sosyo-politik e ekonomik, moman an rive pou mèt tè a vire piramid lan pou anpil moun ki dwe mouri yo, pou yo mouri, e sa k pou dwe libere yo tou, pou yo libere.